Alò, gon bagay m twouve pa nòmal ni agreyab. Si ou rele m ou fè m kado yon bagay, m panse se mwen ki pou ta fè moun di entèl fè m kado yon bagay. Alò si m renmen, si bagay ou ban mwen nan sans mwen, men m pa kwè se ou menm ankò ki fin fè m kado bagay la k ap mache fè moun pou mwen ou fè m kado tèl bagay, pandansetan m pa t mande w, ou pa t wè m te nesesite. Alò ou pa fè l kòmsi ou wè m bezwen l, men w fè l pou glwa. Epi ou pa menm tann mwen ba w glwa, w ap chache glwa pou kò w. Paske si w ban mwen l, e pou mwen li ye, mwen fè kado l, e mwen pou fè moun pou ou, e pa ou ki pou ap mache fè moun pou mwen. Anplis de sa, ban m di w, se pa tout moun ki mande prete ki pa genyen. Anpil dèfwa moun nan konn gen 30 000 goud la, li di kèt, li gon bagay pou l regle, li di ban m al prete nan men entèl pito. Si m prete nan men entèl, m ka pi vit remèt entèl pa l la, olye de ranplase sa m prete, sa m pran nan pa m nan. E anpil dèfwa tou moun nan konn gen kòb la, li kite pa l la, l al prete nan men w pou l fè l travay, pou l mete sou sa l genyen. Paske li di si l prete nan men w, l ap pi vit ka remèt ou l. Paske si e pa l la l retire l, li ka pran anpil tan pou l ranplase l. E pa tout moun ki mande k pa gen. Fò n aprann jere sekrè. Lè sa a, biznis nou ap mache. Alò, gon bagay m twouve pa nòmal ni agreyab. Si ou rele m ou fè m kado yon bagay, m panse se mwen ki pou ta fè moun di entèl fè m kado yon bagay. Alò si m renmen, si bagay ou ban mwen nan sans mwen, men m pa kwè se ou menm ankò ki fin fè m kado bagay la k ap mache fè moun pou mwen ou fè m kado tèl bagay, pandansetan m pa t mande w, ou pa t wè m te nesesite. Alò ou pa fè l kòmsi ou wè m bezwen l, men w fè l pou glwa. Epi ou pa menm tann mwen ba w glwa, w ap chache glwa pou kò w. Paske si w ban mwen l, e pou mwen li ye, mwen fè kado l, e mwen pou fè moun pou ou, e pa ou ki pou ap mache fè moun pou mwen. Anplis de sa, ban m di w, se pa tout moun ki mande prete ki pa genyen. Anpil dèfwa moun nan konn gen 30 000 goud la, li di kèt, li gon bagay pou l regle, li di ban m al prete nan men entèl pito. Si m prete nan men entèl, m ka pi vit remèt entèl pa l la, olye de ranplase sa m prete, sa m pran nan pa m nan. E anpil dèfwa tou moun nan konn gen kòb la, li kite pa l la, l al prete nan men w pou l fè l travay, pou l mete sou sa l genyen. Paske si l prete nan men w, l ap pi vit ka remèt ou l. Paske si e pa l la l retire l, li ka pran anpil tan pou l ranplase l. E pa tout moun ki mande k pa gen. Fò n aprann jere sekrè. Lè sa a, biznis nou ap mache.